Men lè Jimmy tande yon moun mouri, Jimmy te konn pote senpati l pou moun sa yo. Jimmy pa t janm te konn monte pou l fè live pou l ap pale de moun sa an, kòman mo a di? Nan yon lòt fason. Li te toujou monte pou l di, wi entèl mouri, wi sesi. Li mouri. Nou pa gen pou nou wè kò, e pa tout kò moun nou ka nou oblije wè. Tankou jan m te di, mèsi pou kado yo. Moun ki vle wè kò. Wi, non, men se paske jan y ap mande m fòk nou wè kò, pou nou wè kò. M pa wè rezon. Mwen m pa wè. Y al met pibliye foto moun nan mouri. Pibliye foto l. Nou pa t konn, nou te konn wè Jimmy. Jimmy te vann nou yon bagay ke nou te vle. E n ap tiye m pou sa demen. N ap tiye m pou sa demen. M konn sa k fè m di n ap tiye m pou sa demen. Bondye p ap ban nou pouvwa non. Paske Jimmy te konn vann nou yon bagay ke nou te vle, nou te konn mande l. Jodi a nou pwouve m ke, jodi a nou pwouve m ke mwen m ap pale avèk moun ki renmen Jimmy yo. M p ap pale avèk moun ki pa t renmen Jimmy pou whatever sa l te ye a. Nou pwouve m ke moun ki te renmen Jimmy yo te renmen Jimmy pou vrè. Se pou rezon sa ki fè ke mwen monte live pou m pale a moun ki te renmen Jimmy yo. M pa pale a moun ki pa t renmen Jimmy. Tout moun k ap pale de Jimmy, kit byen, kit mal, ke nanm ni repoze an pè. Moun k ap pale mal yo tou, nou pa konn sa n ap fè, nou jis atann n ap pran tout peche Jimmy yo met sou tèt nou. Nou al li labib. Tout sa k ap pale mal e pou zonbi Jimmy al deyò. Zonbi Jimmy p ap fè yo anyen, paske li pa bagay yo. Men pa kont, si nou al nan li, si nou li, nou konn li, nou gen konesans vrèman, n ap toujou tande yo konn di nou konsa ke lè yon mal piga nou ri nan malè yon moun. Mwen depi m piti, m tande y ap di piga ri nan malè yon moun. Se pou rezon sa ki fè ke Jimmy pa t konn ri nan malè moun. Jimmy pa t konn ri nan malè moun. E li ka leve jodi a pou l vin di whatever sa li ye a kòm m pa gen pouvwa sa, Bondye pa ban m gras sa, m te mande l li. M te mande l li. Ou wè tout sa nou ta vle a, m pa kwè nou te plis vle l pase m. M pa kwè nou te plis vle l pase m. Nou tout moun gen vi yo. Chak moun gen vi pa yo. Men mwen menm ki t ap viv lan, m pa kwè gen moun ki ta plis vle Jimmy vivan pase m. M pa kwè. Paske wè m gen yon timoun 3 zan nan men m. Pitit papa wi. Nou te konn tande lè l ap fè live. Yo bay Juliette lajan se papa l. M te gen yon pitit 3 zan nan men m. Jimmy kite yon timoun 3 zan nan men m. Ke chak fwa li mande pou papa l, se li ki te konn rele papa l nan telefòn. Nou pa ta ka imajine. Se li ki te konn rele papa l nan telefòn. M ka ban nou, m ka esplike nou jan Jimmy t ap viv, men m pa ka di nou kòman Jimmy te ye. M ka ban nou souvni Jimmy, men m pa ka ban nou sa k pase la a. Se pou rezon sa k fè mwen menm, mwen kenbe, mwen gade yon souvni pozitif. M pa kenbe souvni ki negatif lan.